Gede trase kata avèk Samba Edelson, Samba Edelson ki fè pati de Bann Rara. Laflè di Woz se youn nan jèn tou ki make jenerasyon pa l la avèk yon vwa inik, yon sans vrèman apwopriye nan liy kiltirèl la, sitou atravè sa ki gen rapò avèk mizik. Samba Edelson ki pote pou nou, jou ki te samdi premye novanm 2025 la, Gede Trase Kata, yon nouvo son. Yon trè bèl anbyans nan okazyon fèt Lwa Gede Nibo. Nou toujou konnen depi nou wè mwa novanm rive se fèt Lwa Gede Nibo. Gede Nibo ke anpil moun konnen ki se yon lwa gerisè. Gede Nibo ki sòti nan eskòt Rada a. Anpil moun, anpil istwa toujou ta fè kwè ke Gede Nibo se te yon bèl gason. Se pa t yon nèg lèd parèy mwen. Se te yon bèl gason ki te mouri nan yon mò trè trajik, trè vyolan. E aprè lanmò li, te genyen Bawon Samdi avèk Grann Brijit ki ta pral adopte l kòm lwa. Yo souvan dekri lwa sa a kòm yon lwa pleziyis ki genyen yon vwa nazal, yon lwa ki pale nan nen. Donk, jodi a la ki se dimanch 2 novanm 2025, nou deja prezan la pou reyalizasyon emisyon espesyal sa nan lide pou nou pataje, pou nou anrichi, pou nou pote plis konesans pou ou nan sa ki gen rapò avèk lwa Gede Nibo. Jodi a la nou pa pou kò nou, nou avèk 2 anperè, 2 nèg ki konn sa ki rele rit vodou, rit mistik la. Nou avèk Lensley Benjamin, nou tout konnen sou non Anperè Tevès, ki sòti nan zòn, nan lokalite Dabòn, presizeman nan zòn, presizeman nan zòn nan Rezon, ki gen lakou Mèt Abadragodyab. Nou avèk tou Mèt Ria, Mèt Ria, yon jounalis ougan asogwe ki fè pati de Konfederasyon Nasyonal Vodouyizan Ayisyen, KNVA, mesye a ki se yon gwètò de. Donk, jodi a la nou pral fè anpil pale anpil, ou menm ki deja anba live la, n ap mande w pou detire live la pou nou, detire l nan tout entegralite l, pou nou kapab pote plis presizyon avèk enfòmasyon pou tout super konekte, super fan, pou tout moun tou ki apèn rejwenn paj Naza Officiel la. Donk, si w poko abòne, n ap mande w pou fè sa. Si w deja abòne, n ap mande w pou pataje live la, pou detire live la. Pa bliye ke nou live sou plizyè platfòm, nou live sou Naza Officiel, nou live sou SCS Media, nou live sou Léogâne Connecté, nou live sou Léogâne en Valeur, nou live tou sou Aydens Joseph, sans oublier Zangi Peyi a. Donk, se avèk anpil plezi jodi a la menm mwen avèk 2 mesye sa yo la pou nou pral pale sa ki gen rapò avèk vodou ou di mwens avèk lwa Gede Nibo nan okazyon fèt Gede a. N ap obsève yon kout poz, yon kout poz jis pou nou kapab peye lwaye. Pa bliye ke live sa rann posib se gras avèk Salay Grog, se gras avèk Obsession Hotel and Night Club, sans oublier Hervé Madi, LCS Media avèk Empereur TV. N ap obsève yon kout poz, n ap tounen pou plis enfòmasyon avèk 2 mesye yo. Adje, kwa senbo. Ayayay, gede boutèy senfò sa. Bawon lakwa, bawon lakwa, bawon lakwa. Pale timoun yo pou mwen. Pale timoun yo pou mwen nan boutèy senfò sa, paske l pa nan ranso. Boutèy senfò pa konn jwe ak moun o. Boutèy senfò pa konn jwe ak moun o. Bawon lakwa. Pale timoun yo. yo pou mwen nan boutèy sen fò sa, paske l pa nan rans ou. Rosangue Joseph. Kontinye chimi avèk petit homme. Adye, kwa senbo. Yveland Joseph, Titi Manouchka. Pale timoun yo pou mwen nan boutèy sen fò sa. Pale timoun yo pou mwen nan boutèy sen fò sa. Gen Denibo, ede Yahweh, nèg yo fouye twou a. Ti gen Denibo, ede Yahweh, nèg yo fouye twou a. Nan simityè, nèg yo fouye twou a. Se yo tonbe ladan, Ederson k ap domine. Adye, balanse pa gouye. Nan simityè. Bawon lakwa, pale timoun yo pou mwen nan boutèy sen fò sa, paske l pa nan ranson. Adye, kwa senbo. Bawon lakwa, pale timoun yo pou mwen nan boutèy sen fò sa, paske l pa nan ranson. Boutèy. Nou retounen aprè poz la, nou rive nan dezyèm pati, e se pati ki pi enteresan an, se pati kote ke nou pral gen pou nou brase lide avèk de potorik gason sa yo ki ap bay vodou le bra, ki ap pouse vodou, ki ap pouse kilti sa ke nou genyen an, kilti sa ke anpil moun pa bay valè a, kilti sa ki fè ke nou te jwenn endepandans pou peyi Dayiti a. Donk nou avèk de mesye sa yo la, nou pral fè yon bon ti pale, nou avèk Mèt Ria, Mèt Ria ki se jounalis, jan m te anonse l nan premye pati a, jounalis ougan Asogwe ki fè pati de Konfederasyon Nasyonal Vodouyizan Ayisyen, KNVA. Nou avèk mesye a sou plato a la. Mèt Ria, se plis k yon plezi. Sa se yon okazyon ke m t ap siveye depi plizyè moman pou nou te fè ti chita pale sa a, pou m te kapab aprann plis de sèvo sa a, de potorik gason sa a ki nan komin nan. Jodi a la, nan okazyon fèt Gede Nibo, lwa gerisè sa a, nou jwenn okazyon sa a pou n chita nan lokal Obsession Night Club. Kòman nèg ye menn? Kòman aktivite yo ye menn? Deja, se plis ke yon plezi. E nou salye panèl la, e nou salye Ougan Tevès zanmi, e nou salye Mèt Anodjo, e nou salye 13 seksyon kominal Leyogànèz la. Nou salye zòn avwazinant yo, e tankou Gran Gwav, Ti Gwav, Miragwàn, Gresye, e Aken, Okay, e tout moun ki deja branche sou live la. Live la, tankou jan w di la, non an se Mèt Ria Gwo KNVA ki se Konfederasyon Nasyonal Vodou Ayisyen an, e yon jèn k ap milite nan vodou peyi a, paske nou gen san Desalin, san Kapwa Lanmò, san Dènye Jèn, san Cécile Fatiman, e s on plezi live la pou nou la. Ayibobo. Anben Tevès, dezyèm pyonye ki sou plato sila ansanm avèk Naza Officiel. Kòman nèg ye, kòman aktivite yo ye, m pa bezwen pale sa k te pase avan emisyon. Kòman nèg ye menm? Bon, on salye tout Gedevi, tout vodouyizan e tout moun ki anba live la. E jodi a se yon plezi pou nou al pale de Lwa Gede Nibo, Ti pis lakwa trase fouye Gede nou vavou, brav Gede loray, bawon lakwa, bawon sanmdi. Kote ke nou pral mete tèt ansanm pou nou pote gete e pote lajwa selon pawòl nou atravè lwa Gede Nibo. Ok, gen moun ki anba live la ki di fon ti amelyore sonorizasyon mikwo envite yo, yo genlè santi vwa yon ti jan toufe. Nou gen, y ap eseye aranje sa byen vit. Bon, nou prale avèk premye kesyon nou pou jodi a. e avèk Mèt Ria, e se yon kesyon mwen pèsonèlman m toujou ap poze tèt mwen. M toujou ap di poukisa se mwa novanm, se kòmansman mwa novanm, on mwa avan fen ane a, poukisa se mwa novanm ki dezinye a fete fèt mò yo? Poukisa se nan mwa novanm, nan kòmansman mwa novanm, premye, 2, jiska rès jou yo, ke nou fete fèt lè mò, nou fete Gede Nibo? Mèsi Plezi. E se yon trè bèl kesyon. Nou salye tout ekip Ayivodou, nou salye Samba Manman, nou salye Davidson Lemaire, nou salye Stanley e tout ekip Ayivodou a. Nou se yon plezi pou nou salye yo. E mwen se yon bagay. E genyen solstis ete, gen solstis ivè. Sa vle di ke w ap wè nou nan novanm antre desanm, gen bagay nan men, men mwen ke ougan Sogou jodi a ki pa e men sa nou ap kache, ou pa vle pwouve l men nou nan moman lè divèsyon, depi se lè divèsyon se pa moman pou n kache anyen, tout verite yo fòk yo sou tab la. Ou menm w ap wè se nan moman novanm antre desanm w ap wè inisiyasyon Kanzo sitou nan pa nou an ki te pote menm sans inisiyasyon Kanzo nan lakou grann Akayè, w ap wè se moman fò e lè nou menm ou pase pa la nou konnen sa fò vle di kisa cho vle di e jodi a lè ou rantre nan novanm desanm gen yon gwo sòlstis ki se sòlstis ivè. Ki pral derape. Imedyatman se moman ki trè frèt, se moman fredi, se moman nou menm nou chaje gwo chagren met sou nou. Ebyen, espri sa yo se espri ki frèt. Se sa ki fè ke nou tounen e sa pran nan fen oktòb, malgre bagay la pa t konn wè dan lete, nou wè kosmos la kòmanse ap repran plas yo. Sa fè plis ke 10 an ou pa janm janm fen oktòb antre novanm desanm siklòn. E menm jan sa rele latousen, e ki te te vrèman fòme, e sa se yon lòt latousen ke anpil vodouyizan jodi a pa konnen, nou pral fè yon ti pale sou li talè, w ap wè se pou sa yo fèt, e sa fè yo pran tèlman yo pran bon tan la, ebyen espri sa yo se espri yo fèt, ebyen yo bezwen rechofe nan renkanasyon an, ki sa nou ka rele rezirèksyon, sa Bondye ba nou kòm Jezikri jodi a, ki se yon bagay ki inegziste pandan se tan an. Ebyen, nan sa, se yon plezi, nou konnen nou prè pou kèlkeswa tip de kesyon ke li a, se yon plezi pou nou la sou panèl la. Ok, Anperè Thérèse, anpil moun, bon, pa anpil moun, se yon bagay ki trè klè ke nou kapab konstate. Lwa Gede, Lwa Gede Nibo, se yon lwa ki vini sou yon fòm ki vrèman distraksyon. Kote foug sa sòti? Kote animasyon sa sòti? Kote tout jenewozite sa sòti pou nou jwenn Lwa Gede Nibo antanke yon lwa pleziyis? Nou ka konprann ke vwa nazal la, se paske se yon lwa ki, se yon lwa ki reyenskarne, paske se mouri li te mouri epi li vin leve, epi kounye a la, li vin manifeste pwisans li sou tè a. Men kote pleziyis la sòti, pati pleziyis la? Paske yon lwa, yon moun ki t ap viv, ki mouri nan yon mò trajik, avèk yon sèten kalite, kote pleziyis sa vin sòti lè l retounen sou tè a la? Bon, pou byen di w, l ap toujou difisil, kèlkeswa moun ki t ap viv sou tè sa, pou ke moun sa l mouri, si ke li pa t yon pleziyis, epi oparavan li pa t yon pleziyis, e aprè mò l oubyen yo kanzo moun sa, oubyen yo fè l fè yon lwa pou moun sa l pa renmen plezi. Ann pran le ka w ap di, menm jan Ria sot di l talè a, mwad novanm se moman ki frèt, e ou jwenn sa tou, se la tout anbyans kòmanse. Depi w ap pran novanm, ou jwenn plis dans, ou jwenn plis plezi. Sa vle di, lwa Gede a li menm, se yon lwa depi li te ne, moun sa l, jan ke l te mouri an, se pa lanmò a ki pral chanje moun nan, chanje moun nan fason de konpòteman ke jan l te konn ye. Sa vle di, lwa a li menm, se sans ke moun nan l te genyen lakay li a, ke li vin tounen yon espri, li rann ke li banbochè, w ap wè, lwa Gede se lwa ki, m te ka di, lè l nan lari ki plis pa anvi antre lakay li. Se yon lwa ki toujou pran plis tan e pou l banboche, pou l fè tout sa ke l gen pou l fè. Se nesans moun nan ke se konsa l te ye. Ok. Men poukisa lwa sa li menm, otomatikman ke li antre sou yon imen, yon être vivant, li itilize menm aspè ke l te genyen lè l t ap manifeste nan moman l t ap viv la li menm. Ya. Ebyen se sa mwen di w, sa vle di lwa a li menm, fò, e sa menm jan yo di, e ann pran pa egzanp yon bokit, le moman ke w vide dlo a ladann, dlo a li menm li pran fòm resipyan an. Sa vle di e menm jan pou lwa a, lè lwa a chita sou moun nan, li pran fòm moun nan. Ou konprann? Li vin pran fòm moun nan paske moun nan li te ne konsa. W ap wè, li difisil ou mèt wè yon moun timid, depi ou wè mèt wè moun nan timid, lwa Gede a depi li chita sou moun nan, ou wè moun nan avèk yon gete diferaman pa rapò avèk sans ke l genyen an. Ok. Yo pale de, Mèt Rigail, yo pale de lwa Gede, lwa Gede ki se yon lwa ki sòti nan eskòt Rada. Konbyen, premye kesyon an se konbyen eskòt ki genyen? Dezyèm kesyon an se ki wòl, ki enpòtans lwa Gede nan eskòt Rada a? Kwa tonbe, kwa byen kwa pou tout moun ki deja anba live Maza Officiel, nou mande tapote, pataje e pa neglije poze kesyon tou, paske nou prè sou panèl la pou nou konn kèlkeswa tip de kesyon ki poze a. E Maza, mwen pran pwen mwen, se mwen klève a, mwen salye w depi la pou sou mwen, kenbe sa. Bonjou, Maza, sou kesyon rada, w ap wè e nan de tip de gede. Gen gede Dawomey e gen gede kreyòl. Gede Dawomey an se gede li menm ki pa pran pwen e se gede tou ki sòti depi nan plato Dawomey an e ki te pote vini sou bato Lagriyo oubyen ki te rive nan zòn sa a ki se rive pale Akayè. E w ap wè gen gede sa yo menm Maza, yo pa pran goumen. E yo pa goumen. E gen anpil moun ki etone de sa, lè yo wè yon gede ateri, pou yo wè l pa goumen, l pa pran piman. E sa se gede Ginen oubyen gede Dawomey. E gede kreyòl la li menm, se gede nan ansyen nou yo, gran paran nou yo ki te travèse Alada, ebyen, imedyatman sa rele reyenkanasyon ki rele rezireksyon, ki moun nan resisite, oubyen l reyenkane sou yon lòt non. Kounye a, si w te rele Naza Ofisyèl, nan reyenkanasyon sa w p ap rele Naza Ofisyèl ankò. Kounye a la, se Bawon Samadi ki pral jije w, paske se li ki chèf tout nanm. Se sa fè menm nan dlo w ap retire moun sa a, se Bawon Samadi ki pou di wi, èske m ap bay Naza oubyen èske m ap bay Ougan Tevès, èske m ap bay Ria, elatriye. Sa vle di, se Bawon Samadi pral di wi, w ap reyenkane, ebyen men nan ki non, men nan ki eskòt ou pral resisite, swa nan Zandò, swa nan Nago, swa nan Petwo, swa nan Zandò, elatriye, swa nan Gede. E lè non Gede sa li menm li vin, kilè ou pral konnen non l, se lè l monte, li danse, l manifeste, sa rele karakteristik Gede a, ebyen l pral di men ki non ke m pote. Lè sa a, ou pral di w ap wè Gede ki sou rada a li menm, li pa manifeste menm jan avèk Gede Dawomey a, paske chak lakou tou gen yon tip de Gede. Paske gen.